Yo di m qui peut commenter tes vidéos et tes stories. Sa vle di kiyès ki kapab kòmante videyo m yo avèk story ke mwen mete sou TikTok. Bonswa, bonswa tout moun. Jodi a la nou vin pote yon videyo pou ou, pou nou montre w tout sa ou dwe konnen avan ou pibliye yon videyo sou TikTok. Pafwa gen de videyo ke yon moun genyen ke li pa ta renmen ou fè diyo, ou fè kòmantè anba l, oubyen telechaje videyo a. Nou pral montre w kòman ou kapab entèdi tout bagay sa yo, e tankou tag yon moun nan kòmantè a, nou pral montre w kòman ou kapab anpeche yon moun fè sa. E pa bliye abone avèk chanèl la pou ou pa pèdi youn nan videyo ke n ap gen pou n pote. Sa n ap fè la, nou pral sou TikTok. Lè nou monte sou TikTok, paj mwen an te gentan ouvri. N ap klike sou 3 ti pwen ki adwat yo la, anlè a. Epi la, n ap vini, n ap klike sou paramètres. Paramètres et confidentialité. Mentnan nou rive la. Sa n ap fè, n ap klike sou konfidansyalite. Ok. N ap desann anba. Ok, men yo. Pou premye a, se kòmantè. Kisa w ap fè? W ap peze sou li, sou ti flèch lan. Men li. Men tout enfòmasyon w ap gen pou konnen sou kòmantè. Lè m rive la, mwen klike sou kòmantè. Ebyen, mwen m gentan chwazi tout le monde, paske m wè se yon bagay ki pa twò grav, ke tout moun ka kòmante. Epi ou menm, si w vle, ou ka li sa yo wè, followers que tu suis en retour, sa vle di moun ke ou swiv an retou yo, se yo menm k ap ka kòmante. Ou konprann? Oubyen, si w pa vle moun kòmante ditou, ou klike sou personne. Depi w klike sou ti wonn nan, l ap parèt tou wouj. Ok? Mwen menm, m vle tout moun kòmante, ni story, ni videyo mwen, mwen klike sou tout le monde. Ok? Mentnan, n ap sòti, n ap fè retou. Oh, nou poko ka fè retou, nou poko ka fè retou, fò nou. Sa yo ou kapab koche yo, lè w rive nan pati sa ou kapab li yo. Li yo byen, epi w ap konprann. Ok? Yo di m filtrer tous les commentaires. Les commentaires récents sur tes vidéos seront masqués au moins que tu ne les approuves. Bon, sa yon pakèt bann kòmantè ke ou sipoze li yo menm, sa k nan sans ou, w a fè yo, ok? Si gen kèk bagay ou pa renmen, tankou mwen menm, filtrer les spams et commentaires offensants. Sa vle di, les commentaires récents potentiellement offensants ou indésirables seront masqués à moins que tu les approuves. Wè mwen menm mwen aktive l. Paske gen de kòmantè yon moun gen dwa fè, li vrèman vyolan, ou parèt la, ou aktive l vrèman avan ou bay otorizasyon pou li parèt anba videyo, ok? Lè nou rive la, n ap tounen. Kounye a, mention et étiquette. Sa e la ou ka mansyone moun. Mention et étiquette. Chwazi, n ap kòmanse avèk étiquette. Choisis qui peut te marquer dans ces vidéos. Sa vle di yon moun ki kapab make yo, tankou nenpòt lè videyo a pibliye, moun nan chwazi e non w, epi w ap gentan konnen ou make nan videyo sa, nenpòt lè w monte sou TikTok w ap wè l. Yo di m qui peut te marquer dans ces vidéos. Nou chwazi tout le monde. Tout le monde. Mwen m pa wè l ki yon pwoblèm, m chwazi tout le monde. Ou menm si w pa vle, w ap chwazi youn nan sa yo, nan opsyon sa yo, pou kapab fè chwa pa w. Yo mete personne que tu suis, followers que tu suis en retour, oubyen personne. Ou ka chwazi personne. Ou menm si w pa vle moun make w nan videyo, ou ka chwazi personne. Si w pa vle, e si w vle ke se moun ke w ap swiv yo, w ap klike sur followers que tu suis en retour. Sa vle di moun ke ou swiv an retou yo, si se yo menm ou vle ki pou make w nan videyo, w ap chwazi personne que tu suis. Sa vle di pèsòn ke w ap swiv. Si se yo menm ke ou vle ki pou make w nan videyo a, w ap chwazi. N ap fè retou. Nou prale nan mansyon. Mansyon, yo di, choisis qui peut te mentionner dans ces descriptions, sticker, commentaire et story. N ap klike sou ti flèch la. Ok, yo di m qui peut te mentionner dans ces descriptions, c'est la même chose. Ok. Mwen, mwen chwazi tout le monde. Depi w rive la, se menm bagay yo, se menm etap yo m esplike nou an, n ap fè yo. Ok. Nou fè retou. Kounye a kisa nou prale? Nou pral nan mesaj an dirèk. Mesaj an dirèk la, se yon moun kapab zanmi avè w la, bon. E san w pa konnen li chwazi ekri w. Epi ou menm, depi w te zanmi avè l. Ok. Mesaj an dirèk. Ok. Kisa n lè n rive la, n ap klike sou ti flèch la la. Li mennen n la. Yo di m, qui peut t'envoyer des messages directs? Mwen, mwen ka wè nan pa m yo, m chwazi tout le monde. Ok. Amis suggérés. Les followers que tu suis en retour, les contacts suggérés et tes amis Facebook. Ou menm lè w rive la, w ap li, w ap chwazi kiyès ou vle ki pou voye mesaj an dirèk ba ou. Les followers que tu suis et les personnes à qui tu as envoyé des messages. Sa e moun ke w ap swiv avèk moun ke ou konn voye mesaj. Ki kapab voye mesaj dirèk ba ou. Oubyen, ou menm, si w se yon moun ki pa twò renmen sa, ou ka desann anba a la epi w make, chwazi Personne. Ok, personne ne peut t'envoyer de message direct. Sa vle di gen moun ki pa tèlman renmen lè yon moun ekri yo dirèk. Ou vini la, epi ou chwazi li, tout bagay ap ok. Ok, mentnan n ap fè retou. Chat de groupe. Nou pral nan chat de groupe. Qui peut t'inviter à des chats de groupe. Voilà. Men ni, si followers que tu suis en retour oubyen personne. Voilà, men mwen pran followers que tu suis. Depi ou klike sou ti wonn nan, l ap parèt an wouj. Ok. Mentnan, n ap fè back. Kounye a pou duo. Èske ou ka entèdi yon moun fè duo ansanm avè w? Ann ale pou nou wè. N ap klike sou ti flèch la. N ap klike sou ti flèch bò duo a, tout le monde, ann ale. Qui peut faire des duos avec tes vidéos? Sa vle di kiyès ki kapab fè duo avèk videyo ou yo. Ok? La, men tout enfòmasyon yo la. Ok? Ok. La, ou menm lè ou rive la, w ap chwazi sa ou gen pou chwazi a. Men m pran tout le monde. Sa vle di avèk videyo m yo, tout moun ka fè yon duo avè l. Ou menm si w pa vle ke moun fè duo avèk videyo, w ap vin la, w ap chwazi moi uniquement. Men si w vle ke se sèl followers ki swiv ou, men ou menm si w vle ke se sèl followers ke ou swiv an retou yo ki pou fè duo avèk videyo, w ap vini la, w ap klike isi. Men si w pa vle moun fè duo avèk videyo, w ap klike sur moi uniquement, w ap klike la. Ok? Dakò, dakò. Pafwa, ou konn gen yon videyo, ou gen dwa pa menm zanmi moun nan. Moun nan p ap swiv ou sou TikTok, men li gen aksè pou l fè duo avèk videyo yo. Ok, n ap fè retou. Ok, kounye a nou prale nan kolaj. Nou prale nan kolaj. Kolaj. N ap klike isi la. Qui peut faire des collages avec tes vidéos? Yo di m, kiyès ki ka fè kolaj avèk videyo m yo? W ap wè menm mwen chwazi tout le monde. Sa vle di, se yon pwosesis ke ou kapab fè a repetisyon, paske la ou ka vini ou fè menm bagay la, tout sa ou wè m di w yo, nèt. Depi w annik vini la, ou kapab aktive, dezaktive, ou aktive, dezaktive. M pa kwè m ta sipoze fè tout avè nou, non. Ok? Ban mwen ale nan telechajman. Ok. Sa vle di, telechajman an la, li diferan. Si ou pa vle yon moun telechaje videyo ou sou TikTok, w ap annik vini la, w ap klike sou ti bouton an la, li t ap an gri, ou menm w ap dezaktive l pou l parèt an gri. Si ou pa vle yon moun telechaje videyo ou sou TikTok pou l al poste sou paj li, ou vin la, ou dezaktive l, l ap vin an gri, ok? Ou dezaktive l. So, mwen menm mwen wè ke se travay mwen m ap fè, sa, yon moun telechaje videyo a, ou telechaje l. Men so, se menm imaj mwen k ap sou li, se menm logo m k ap sou li, so, m pa kwè ke sa ap deranje. Ok? So, ou vin la, w ap dezaktive l, konsa, ou dezaktive l, epi, ou menm, si w bezwen moun fè telechaje videyo, w ap aktive l. Ok? Se senp, ou aktive l epi ou fini. Konsa, moun kapab telechaje videyo. Men si w pa vle moun telechaje videyo, w ap dezaktive l. Dakò? Mezanmi, pa bliye abòne, pa bliye abòne, mezanmi, pa bliye abòne. Kisa m ta sipoze montre nou ankò la? Bon, mezanmi, se toujou la menm choz. Depi nou vini nan lis la la, nou klike sou ti flèch yo, n ap jwenn tout bagay, ok? Les autres utilisateurs peuvent voir les sons que tu as ajoutés en favori. Tu peux utiliser ce son dans CapCut. Bon, la, mwen menm, m te dezaktive pa m nan. Si m mete yon son nan favori mwen, m pa bezwen wè moun ki pou wè son mwen mete kòm favori. M dezaktive l. Konsa, moun p ap gen aksè pou yo wè kisa mwen mete an favori pou le son. Ok. Ebyen, madam, mesye, se te yon reyèl plezi. Mwen te vini montre nou tout fason ke nou kapab otorize oubyen dezotorize moun ki kapab gen aksè oubyen ki pa kapab gen aksè avèk entèraksyon sa yo, ok? Se kapab yon nouvèl enfòmasyon pou ou, se kapab yon videyo ki te trè itil ou, ou menm sa n ap di w, pa bliye abòne. N ap pote plis bagay ki gen rapò avèk TikTok ou dwe konnen. Paske TikTok de nos jours ka fè w vin trè trè popilè, gen de bagay ou sipoze konnen pou w kapab jere kont TikTok ou trè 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 byen. Ok, bye bye, a la prochaine.